Oh, jòf, gad kijan w sal. Jòf, an di m gad kijan m sal la. Bon, ou menm ki sal mwen. Ou wè jan w voye labou nan rad, ti labou, ti labou, ti bout kò m se ti mak labou, wi. Oh. Ou wè ou pran labou ou voye sou mwen. Ou wè tout rad mwen, ou wè jan w fè rad la sal. Oh. Sa w fè m nan? M nan lari a m wè w ap pase avèk tout boulin. M ap fè w sin pou kanpe mwen pou ka ban m ti woulib la. Ou kapab grandon sou mwen. Jòf, m te wè w. Ou te wè m? E tou pa koupe machin nan ban m ti woulib la. Ou konnen gen pwoblèm gaz, Jòf. Ay, voye pwoblèm gaz vre. M gen news pou ou. E, lepè anba a. W a tande lepè anba a gen dyare. M te gentan santi sa vre depi lè l te pran li nan dèyè Stéphanie an. Stéphanie, lepè a gen dyare tou? Kòman tou a, Mister P? Depi 2 jou wi, Jòf. M te gentan santi sa depi lè m te pran li nan fouk Stéphanie. M te pale w, ou pa ka di m pa t pale w. An? Ou al bat pou pran ti bèt la? Ou pa bwè konprime, ou pa eseye wè si w te ka koupe l? Ah, Jòf, monchè, oh, si se pou m depanse nenpòt 500 goud nan bouda m, nan achte konprime, m p ap depanse yon goud ankò. Bon m di w, petèt gendwa se kèk bagay ki deranje w. W pa t manje anyen ki deranje w? Yon ti bouyon, Jòf, ki, oh, wi, m raple m vre, ti bouyon, gendwa ti bouyon. Ti bouyon ka deranje w, men. Men pwoblèm mwen genyen, Jòf, se Ti Junior, Ti Junior gen dyare a tou. Ki Ti Junior? Gen de Ti Junior. Ti Junior avèk la. Ki ti, m pa t prezante m t avèk Ti Junior, pa fè m bagay konsa. M gate jounen m. Wouyy, petèt konn kote l te pran non. Ala m wè Tina k ap vin di m konsa depi lè l fin bwè l la, li gen kè plen. Sa k ba l kè plen an? L ap fè pòz. On bagay glise k rive nan gòj ou l tou desann li ba l kè plen. Lè pa menm gen vye sant menm li ba l kè plen. M pa fè Tina tande avè l li ba l kè plen nan. Ou konn bwè l tou, Jòf? Kòman m pa konn bwè l la? Yon bagay ki bon pou po wi. Li fè premyèman li fè w pa gen bouton, li fè w pa gen tach, li ede w. Li ede cheve w, li fè cheve w nwa. Depi w pase nan cheve w fè fasyal avè l, ou kòrèk. Yon bagay ki plen pwoteyin ladan li ye. Oh oh, kot sa k pral ban m kè plen la? Dayè wè mwen se chak maten fò m bwè yon ti bagay. Konn konsa bon. Anben Jòf, jan w ap di m nan la, li toujou dèyè do w? Kòman toujou dèyè do m nan? Fò on pat lalwa pou l toujou dèyè do m. E lalwa m te wè nan men ti fou la. Oh, sa w ap di m nan? E sa ti kòm sa w t ap pale m lan?